Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm. Yeah. Gang, gang. Sorry. Yeah. Toujou ap mete des quotes an anglè, oubyen m tweet sa m vle, si se bon Twitter, se mwa, m di sa m vle, m ekri an fransè, m ekri an anglè, epi bon, se gason ki di m. Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a nou vin ak yon ti videyo ki trè enteresan pou ou kote nou pral pale w de Fatima e kèk bagay ou pat konnen e ou dwe konnen de Fatima. Si w se fanatik Fatima oubyen ou pa fanatik li, men w ta renmen gen kèk enfòmasyon de li nan videyo sa ou ka patisipe ladan l. Si se premye fwa w pase sou chanèl la, m ap envite w pou w klike sou ti bouton make abòne oubyen subscribe. Sa pral depann de lang telefòn ou ye a pou ka fè pa pati. Padone m, si toutfwa ou ta kapab. Si toutfwa ou ta fè sa. M pwomèt. Menm si lontan mwen pa te kwè ke. Ok, nou tounen aprè poz la. Vrè non li se Fatima Genis Altieri Durand. Li fèt 20 septanm 1993 a Pòtoprens. Li se yon jèn mannken e modèl e aktris. An bon kreyòl nou ta di sa se yon atis konplè. Fatima te kòmanse chante legliz, li te gen yon pwòp mizik ki te rele James Germain. Aprè pèfòmans li an solo, kèk featuring, fans li yo te remake li pwogrese anpil e yo remake ke li ka vin yon sipèsta. An 2010, Fatima te deside patisipe nan Digicel Star. Nou ka remake li fè anpil bèl pèfòmans. Nan pral ba w gade kèk pèfòmans nan videyo a. Break my heart, say you love me again. Undo this hurt you caused when you. Li te fin chanpyon nan Digicel Star, li pa t just rete kwaze bra. Li te soti kèk bèl mizik ke nou pral ki titre Fanm ki enspire pa manman, nou pral prezante w mizik sa. Femme, tu portes les torts du monde, mais femme, oh ta lumière m'inonde, car femme, tu es le bien et le. Aprè mizik ki titre Fanm lan, li te soti yon lòt pi bèl mizik ankò ki tit li se Ou kite mwen ale. N ap envite w tande mizik sa la. Prefere ale. Ou kite m ale, gade m abandone. Ou kite m ale, gade m abandone. N ap envite w gade kèk featuring li te fè, e tankou avèk Belo, Baky, T-Joe, Izolan, Trouble Boy. Mwen pa te kwè ke lanmou egziste. Nan videyo nou pral montre yo la deja gen ladan yo ki avèk yon milyon de view sou YouTube, egzanp sa vle Trouble Boy avèk T-Joe ki avèk milyon de view. Fè yon sèl chimen, Jezi te vini sou latè. Bò kote w menm si w pa wè m fò w pa doute. Men w te pwomèt mwen ke w ape toujou la. Drapo w nan se li k raple Lamerik a lemond antye Ayisyen yo pa ta. Ils m'ont fait tant de promesses, souvent j'ai eu le cœur en liesse. Pourtant, tout a changé avec le temps. Se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen ke mwen pa renmen w, cheri n pa ka ansanm, cheri n pa. Ou menm ki te pran tan, ki te pran san pou te gade videyo sa, n ap di w kite yon kòmantè pou di de ki atis ou ta vle nou pale. Nou pap fini nan videyo sa pou n pa montre w nouvo mennaj Fatima ke t fèk fiyanse a. Yeah. Gang, gang. Sorry. Yeah. Gang, gang.